Bonjou, bonswa. Kenenpòt lè nou gade mesaj sa. Jodi a se 11 avril. 11 avril? So, ki pi bon lè, ki pi bon tan pou nou ta pale de nimewo 1? Ki pi bon lè? 11, nimewo 1, 11, 111, 11 11, tout rès bagay yo. Kòm nou konnen deja, menm si m fin sej, m toujou, depi m chita la pou m pale, m toujou sej pou m retire kenenpòt enèji ki pa pozitif, ki pa dwat, ki pa soti kote Granmèt la, inivè, bon anj yo, pozitif, tout bon bagay yo. Nou konnen deja. So, jodi a 11, so 11, 1, 11, 111, tout lòt, you know, nimewo 1. Ki pi bon lè pou nou pale de nimewo sa? Ah! Ouh! Ay, mwen vrèman, vrèman, vrèman kontan pou m pale de 1. Vrèman kontan. Epi, mwen nan yon bon mood. Epi, mwen santi m gen yon bon enèji, yon pozitif enèji. Oh my God, like, remèsiman. So, m vrèman, vrèman, vrèman santi nimewo 1 an byen tonbe jodi a, egzakteman 4 avril 11 pou m pale de li. Ok. As you guys already know, you guys know I do those healing bracelets, like intention, like good energy, good vibe, like those is guarantee, like depi ou wè w achte youn, trust se bon enèji, bon bagay w ap resevwa, paske bò kote pa m, that's all I give, that's all I do. So, at least that's all I'm trying to do. So, if I put it some other way, at least se entansyon m sa, pozitif. Ok? An nou kòmanse avèk nimewo 1. Oubyen 11 or 111. Bon, an nou di, nou konn wè, like, tankou lè n ap fè yon tankou lago oubyen nou konn ap nan konpetisyon, bagay ki gen rapò avèk konpetisyon, bagay sa yo, ou toujou vle pou nimewo 1, paske nimewo 1 an, se li, li gen plis, li gen gwo valè, like, se mwen menm ki nimewo 1 nan tout bagay. Ò lè w lekòl, ou toujou ap goumen pou premye, you know, jan de bagay sa yo, paske lè w nimewo 1, se tankou ou premye moun, premye bagay, like, you know, sa nou renmen, nou toujou ap goumen pou sa. So, nimewo 1 se yon nimewo, m te ka di, so, pou moun ta di, oh, gade yon nimewo, tankou gade yon valè ki sou nimewo a. Ou konprann? Gade yon valè, gade yon enèji nimewo sa pote. Ou konprann? So, ou fè, ou wè nimewo 1 an, sa vle di ou gentan wè sa son like, oh, nimewo 1, mwen nimewo 1. Mwen nan lin nan nimewo 1. Nimewo 1, nimewo 1 m fè. Se premye m te, you know, jan de bagay sa yo. So, ou gentan wè, like, nimewo 1 lou. So, lè ou nan pozisyon pou wè tout kote ou pase, ou wè nimewo 1, oubyen ou gade nan telefòn ou, jan m di nou deja, epi ou gade ou wè inè, you know, inè 1 1 1, oubyen ou wè plizyè 1, kote ou pase ou wè 1. Se, mwen menm sa m ka di de sa, se tankou, jan m te di nou, nimewo se on, pou mwen menm, so m ap pale from sa ki vin a mwen menm, ki come to me, Nimewo 1 pou mwen menm, nimewo an jeneral pou mwen menm, se dirèkteman kominikasyon avèk anj yo, you know, se yon fason pou yo di w konsa, oh, you know, ou te vin sou tè a pou nimewo 1, ou pa t, paske nou fèt pou yon sèl, nou, petèt si w jimo, ou ka fèt, nou fèt, but gen de moun ki te nan vant lan, but toulède pa pouse soti ansanm, tout moun fèt yon sèl pa yon sèl. Yo kòmanse journey yo, epi lè fini youn fèt, epi lòt la fèt. So, nimewo 1 jwe yon gwo wòl nan kominikasyon an. Paske si ou wè, ou rete, ou wè, tout jounen se 1 w ap wè. So, it's like, depi ou konnen, ou konnen sa sa vle di, ou antre nan sa sa vle di, w ap tou konnen, oh, mwen nan direksyon oubyen m ap fè yon bagay ki bon, paske nimewo 1 toujou ap parèt bò kote m, paske fò w vrèman mete w nan yon pozitivite, fò w vrèman bagay, paske lè w wè nimewo 1 an, panse ou t ap fè avan w wè nimewo 1 an, fò li, se tankou se yon pozitif li ye, oubyen yon bagay ou vle, yon bagay ou vle ranje, oubyen, men, fò li vrèman pozitif, li pa ta sipoze gen anyen ladan, epi lè fini ou wè nimewo 1, so that way you already know, ou gentan konnen, oh, ok, bèm. M t ap panse yon bon panse, m t ap panse pozitif, m t ap panse dwat, epi, men m wè nimewo 1, kounye a like, you be like, oh, yes! You know, you like, oh, ou santi w gen yon lòt fason, lòt santi w, ou santi w, ou asire, ou te ka di sa, ou asire. And 11 ankò, se menm tan ou gen, ou deja wè yon nimewo 1, so ou konnen nimewo 1 se premye, se pote yon valè, like lò nimewo 1 nan bagay ou jwenn yon pli, like, you get yon pi gran rekonpans lò se nimewo 1. So, sa se 1, se yon sèl ou gen. Imajine w kounye a la ou gen 2, ou wè 11, right? Sa w panse, kounye a la li vin double, so imajine w ou wè nimewo sa plizyè fwa, ou adisyone menm nimewo sa, so ou ka imajine ki valè fòs, ki valè volim ki genyen nan panse sa ou t ap fè a, epi pandan w wè nimewo 1 an. Ou pa wè? So, w ap panse yon bon bagay, epi lè fini, kounye a la, like, ou nan bon pozitif, se bon bagay sèlman w ap panse, like, ou, sa mwen vle, kòman m vle viv, kòman m vle spiritualite m, kòman sa m vle pote tou nan latè, sa m vle, you know, kote m vle kanpe, moun mwen vle ye, sa m te la pou m te ye a, sa m te la pou m pote a. Epi, bim, ou wè 11 kat fwa, I mean, 1 kat fwa. You know, 11 11. Or, 5 fwa 1. You know, ou wè tout, like a pakèt, 1, 1, 1, 1, 1, 1, like, can you imagine? That mean you like, ou master, ou, huh. Sa w t ap panse sa, li jis gon volim ladan ki depa, like, whew, se konsa. So, jodi a 11, epi m fenk sot fè 0, epi kounye a la m di, se m te sipoze fè jodi a, I'm like, bèl jou, like, bon jou, like, amazing days, like, ooh, bon, bon, like, tonbe egzakteman, man, like, I'm very grateful, mwen vrèman, vrèman, vrèman kontan, epi, enèji an bon, like, I'm happy, I'm good, life is good, life is amazing, the universe is literally on my side, like, I'm one of the universe, like, I'm good. So God, and then it's the same energy I'm sending to you guys. The same thing I have right here, right now. with me, the way I'm feeling right now, right here, like kounya la, jan m santi m, jan m ye la, se sa mwen voye pou nou. Like, nou pran, paske m ban nou, I have a lot. My cup is overflowing. So, I'm giving it to you guys exactly what I'm feeling right now, exact energy that I am, which is love, abundance, happiness, protection, confidence, commitment, what else? What else? Light, love, gratefulness. What else? What else? Come on, come on. Joy. Oh my God, all the positive, okay? To leave it at that. All the positive pou nou. Tout, oh my God, tout bon bagay yo. So, guys, I hope sa m di yo nou jwenn yon bagay. And then, bon, lè m ap fini, m voye je m nan lè a, mwen sou 11 minit, what a good thing. So, I love you guys so much. M ap mete tout enfòmasyon mwen anba, si toutfwa nou bezwen konn kote pou nou jwenn yo, or donation, whatever you guys wanna do. Thank you. Thank you guys so much. Mwah!